Ti mesye, sa k ap fèt? Ti mesye ayisyen m yo, konprann? E nouvo ane li ye ti mesye. Gon bagay ki di w fè tèt ou plezi. Depi w ap travay, ou ka fè tèt ou plezi, se fè l plezi menn. Pase se yon moman w ap travay, ou ka fè yon bagay, ou fè l. Pase lavi a vini, ou prale, fò w jwi l, fò w pase yon bon moman. Si w pa ka fè l, tann lè w. But si w ka fè l, se fè l. Ou konprann sa m di w? Nou konnen, se moman pou m update, se nouvo ane, se moman si w ka update lakay ou, ou buy new furniture, ou ka buy new TV, whatever. Anything you feel like you wanna buy, you wanna update, upgrade, you should doing it. M swete nou tout, nou fè tèt nou plezi. Chak ane, nou ka chanje yon bagay, nou chanje l. M swete mesaj m ap vin avè yo a, m ap pataje yo, m swete se mesaj pozitif, tout nou toujou sipòte sa m ap fè a. M swete nou pran leson, nou.